Men sa m vin detaye ansanm avèk ou nan lè sa. Eseye tande m byen. Ou konnen, si Bondye pa t Bondye tout bon, pa gon grenn Ayisyen ki t ap sove. Si Bondye se pa sèl Bondye ki egziste a, si te gen 2 Bondye k ap bay blag nan syèl la, pa t ap gon grenn Ayisyen k al nan syèl. Non. Paske kondisyon mòd de vi Ayisyen an twò difisil pou wè pou jiskamèprezan pou gen Ayisyen k ap pale de syèl, pou gen Ayisyen k ap pale de sove toujou. Mòd de vi Ayisyen an, jan yo ye a, sa twò difisil. Li gen twòp bagay ki gentan egziste deja pou antrene Ayisyen an nan peche. Gen twòp bagay ki gentan planifye sou do Ayisyen an deja pou mennen l nan peche. M di w, si te gen 2 Bondye k ap bay blag nan syèl la, nan ri, Bondye te ka bliye Ayisyen. Men kòm se yon sèl vrè Dye ki gen, se sa k fè Ayisyen an li menm li gen yon chans e Bondye oblije fè yon kout kreyon pou Ayisyen an sove. Si se pa sa, pa gen Ayisyen k ap sove. Paske gentan gen twòp sitiyasyon ki prezante devan Ayisyen an pou l pa sove. Imajine w yon pèp k ap mennen yon mòd de vi grangou konsa, kòman w ta vle yon jèn fi pa aksepte pou l mache toutouni? Nan gran peyi yo, lè yon moun mache toutouni, se fantezi l ye. Moun nan mete yon ti soutyen, yon ti pantalon dwòl, li mache, se yon fantezi pou, se yon plezi l ye. Men ann Ayiti, pou yon jèn fi ta ka fè sa, monchè, fòk se chache pou l ap chèche wi. Fòk se yon bagay pou l ap chèche nan lari an, pou l ta va fè yon bagay konsa. Paske mòd de vi yo twò difisil. Sa difisil anpil, sa difisil anpil. Pa gen kote k pa gen grangou sou latè. Men dezòm ou ye lapli an rivan lakay youn pi mal. Se sa yo te toujou konn aprann nou. E pandan yo aprann nou an, li se yon verite vrèman. Paske ti pèp ayisyen an, wouy, se Bondye k ap di yon mo pou nou. Non, se Bondye k ap di yon mo pou nou. Epi, mantalite nou vin diferan pami tout lòt pèp ki nan mond lan. Mantalite nou vin dwòl. Nou gen lòt kwayans ki diferan. Bon, ban m fè w konprann yon reyalite. Kòman w ta vle Ayisyen an di w konsa, l ap sèvi gwo dyab, l ap sèvi gwo dyab. Oke, pa gen pwoblèm, w ap sèvi gwo dyab, sa se dyab ou, pa gen pwoblèm. Ayisyen an di w, yon ti chanpyona k ap fèt nan yon katye, yon ti chanpyon, yon ti bagay vakans, yon ti boul ap pase pou moun distrè yo, pa gen pwoblèm. Ayisyen an rantre majik nan sa. Li rantre majik nan sa. Sa se yon lòt kwayans li ye. Li rantre majik nan sa. De twa mouvman, li di w ekip li chanpyon, sa k fè l chanpyon? Se yon dyab ki fè l chanpyon. Sa vle di se yon maji ki fè l chanpyon. Imajine w byen, e lè gen chanpyona katye yo, nou abitye avèk sa m ap di a. Pa gen Ayisyen ki nan yon ekip pou yo rantre nan pòtay teren an. Chak pa son kote, swa se sou mi yo vòltije, pou ki rezon yo gen yon lòt kwayans. Nan peyi etranje yo, nan gran peyi yo pa gen bagay konsa. Ok, an nou avanse. Pou Ayisyen an, lakay li, pou l rantre yon majik nan yon ti boul. Sa vle di yo fò nan dyab. Men depi an 74 yo patisipe nan koup dimond. Pou ki rezon pou jiskamèprezan dyab yo pa ka voye yo nan koup dimond? Se la pou w wè wi, kote mantalite nou, kote mantalite nou sal. Plis nou detache avèk Bondye, se plis mantalite nou ap vin pi pouri. Eseye konprann. Ayisyen an di w konsa, l achte yon baka pou rale lajan. Ou janm tande yon direktè bank ap plenyen oubyen yon sosyete e bank ap plenyen pou di yo te rale lajan l? Ou pa janm tande sa. Ayisyen an pral rale lajan nan mache, nan ti boutik lòt moun ki malere tankou l. Sa vle di, dyab n ap sèvi yo tèlman se yon pakèt dyab sal yo ye, yo jis eseye fè nou fè abi a pwòp tèt nou. Sa vle di, moun ki ka vann nou gode diri a, moun ki pye atè menm jan ansanm avèk nou an, se li menm n ap detri. Èske w konprann reyalite m ap prezante devan w nan? Ou pa janm tande kote yon seri de gwo magazen di woy yo rale lajan m non. Men rive nan mache a, w ap wè Ayisyen an oblije achte yon bagay pou l mete nan tabliye l pou jere lajan l. Men gen Ayisyen ki tchak k ap rale l kanmenm. Egziste pou lajan pa t egziste, y ap pran l. Ayisyen yo di w wi. Bon, se yon mantalite m pa ka konprann. Yo la sèlman pou fè tèt yo ditò, pou fè tèt yo mal. Ta va gen yon ti chanpyona katye la, de twa jou ou tande bon, pye yonn kase. Sa k fè pye l kase? Dyab la t anvi bwè san. Paske yo gentan siye kontra pou chanpyon, l t anvi bwè san. Epi yo pa menm ka rive nan eliminatwa koup dimond menm. Yo pa menm ka kalifye pou y ale nan koup dimond. M pa ta di w se koup dimond la yo ta ka patisipe ladan l. Yo pa menm ka kalifye. Men dyab sa poukisa l la? Poukisa l la menm? Poukisa? Eseye ouvri je nou. Eseye konprann reyalite n ap viv la. Eseye konprann mòd de vi ke n ap mennen an, Ayisyen. Eseye konprann mòd de vi ke n ap mennen an. Ban m di w yon bagay, pou moun k ap viv nan nò yo oubyen pou moun k abitye pase nan nò. I gen yon zòn ki rele Mòn Gran Jil. Mòn Gran Jil la, se lè ou soti nan zòn pou Okap yo, epi ou prale pou Sen Rafayèl. Men ou pran Mòn Gran Jil, apre ou pran Dondon. Pou w ka kontinye pou al Sen Rafayèl. Mòn Gran Jil gen yon gwo wòch ladan l. Sa se bagay lontan m konnen yo t ap fè wout la. Lè yo rive pou yo kraze wòch la, yo pa kapab. Paske yo di mèt wòch la di, li p ap deplase la. Kiyès ki mèt wòch la si w konnen? Yon dyab. Eseye tande byen wi. Pi wo wòch la se yon ti mòn, i gen kèk malere ki genyen kay pi wo a. Leta oblije kite wòch la nan plas li, yo oblije se ti kay malere yo al kraze pou yo brize mòn nan, wòch la rete nan plas li. Sa vle di, nan wout la kote pou machin pase a, wòch la rete la. Se yon lòt wout yo oblije al fè. Sa vle di, ou wè kote kwayans nou ye. Poutan, an Repiblik Dominikèn, lè y ap fè wout, yo brize pyebwa, yo brize wòch, yo brize mòn, wout la fèt pou tout moun pase. Sa vle di, kwayans nou tèlman dwòl, li tèlman, kwayans nou tèlman sal! Epi, ènmi an vini, kisa l fè? Li tòde nou, li vire nou, li bwè tout ti ji k nan mitan nou. Yon kote pou machin pase nan yon falèz, wòch la enstale l la, li di l p ap sòti. Li gen yon zòn ki rele Kayimit, prèske nan menm zòn m ap pale w la, tou pre bò Kadouch. Li gen yon epòk, te gen yon pyebwa la, yo ta pral fè yon wout. Traktè vini pou derasinen pyebwa a. Premye kout pèl traktè a fè a, li rantre nan pyebwa a, li rete wi. Yo fè tout sa yo konnen rale traktè l pa sòti. Epi yo di w konsa Satan manifeste nan tèt yon moun, moun ki chwal li yo. Nou menm nou pa chwal, men nou se frè Kris. Nou se moun k ap travay pou syèl. Epi li di konsa, fòk se manje pou yo ba l pou yo sove traktè a. Yo oblije achte bèf, y achte kabrit, y achte gato, y achte kleren, y achte tout kalite gwòg, yo bat yon vodou lajounen tankou lannwit pou yo sove traktè a. Sa vle di, ou wè kote mantalite sal la ap mennen nou. Imajine w kòman fè pou Ayisyen an al lakay yon bòkò, ki pwen li bay pou biznis li mache yon pwen pipi. Sa vle di pise, ban m pale kreyòl, mwen se nèg nan nò, nèg nan nòdès osi. M ap pale kreyòl, li ba li yon pwen pise. Sa vle di depi l leve lematen, jete pise devan biznis. E avan l fèmen, jete pise devan biznis. Sa vle di nou menm nou p ap janm pwòp menm. Nou p ap janm pwòp. Nou p ap janm pwòp, se dyab sal n ap sèvi. E lòt peyi yo pa gen dyab tou? Ameriken pa gen dyab? Toutan n ap di dola ameriken an, li gen yon siy piramid ladan l ki se Illuminati. E li menm anba menm dola ameriken, li gon mo li mete ou li di konsa, nouvo òd mondyal. Sa vle di, lè l pale w de nouvo òd mondyal la, i fò w wè Illuminati a viv anndan l. Wi, yo gen dyab tou. Men kòman yo fè yo pa sal tankou nou? Kòman yo fè yo pa pouri tankou nou? Kòman, m pa ka konprann, m pa ka konprann. Èske se nan mantalite nou sa ye oubyen nan koulè nou? Se Ayisyen. Ayisyen. Ayisyen wi, m ap pale avè w. Kote sa ye? Adje mesye. Ban m di w yon bagay. An Repiblik Dominikèn, vwazen an, onzyèm depatman an, lè yon moun pral ouvri yon biznis, yon magazen, ou konn kisa Leta òdone l pou l fè avan? Pou l fè yon beny, sa vle di pou l fè yon douch anndan an. Si gen yon moun ki gen yon pwoblèm k ap pase, ki bezwen pou fè yon ti pipi oubyen ki bezwen al poupou, Fòk moun sa jwenn aksè anndan magazen an pou l fè l, menm si li pa kliyan, menm si se pa achte l vin achte. Men ann Ayiti, bon spesyalman o Kap Ayisyen, ou konn sa k pase? Nan tout lari Okap pipi, nan tout kwen pipi, bò plas pipi, ki kote pipi, chak kote ou pase nan kwen sou boulva pipi, bon kwen lanmè twalèt, sa vle di dyab la tèlman se yon dyab ki sal, si peyi a pa sal li p ap ka rete la, li oblije aktive nou tout kote n pase pipi. Èske otorite yo pa t ka eseye fè dè kreyasyon pou mete dè irinwa nan kwen vil Okap pou moun yo te ka eseye? Men li pa bon menm. Ou menm ki pa konnen Okap, mèchè byeneme, m tou di w sa, li pa bon menm. Nan zafè pipi, pipi, dèfwa w rete, lè solèy la cho, vil la rete l santi, pa bon menm. Pa bon ditou. Pa bon. Paske dyab k ap patwone Ayiti yo, haa. He. Men, mezanmi, nou fè tèt nou tò. Nou fè tèt nou tò. M pa kwè pou nou te kab chèche yon bagay pou se, bon, menm kochon ki kochon yo pou se dyab. Epi pou se nou menm ki pran dyab, nou mete l anba zo kòt nou, ki mete l an, mezanmi, epi kwayans nou, kwayans nou dwòl. Kwayans nou dwòl, kwayans nou difisil. Kwayans nou tèlman difisil, li tèlman dwòl. Ha! Dyab la maspinen nou. Sa k te gen nan dyab? Sa k te gen nan dyab? Hein? Kisa k te gen nan dyab? Ayisyen, mèchè byeneme, Ayisyen pa m yo, Ayisyen frè m, Ayisyen san m yo. Se yon lè k rive pou nou eseye wè, pou nou eseye wè. Pa gon moun k ap sèvi dyab ki janm pwòp. Ou janm kwaze yon malveyan ki pwòp? Ou janm wè sa nan vi pa w? Pran enfòmasyon mande de aryè gran grann ou, gran gran papa w ki te malveyan pou konnen èske yo te janm pwòp. Sa yo pa t janm pwòp. Ou konn pou ki rezon gon kote Labib rive li di w konsa, pa chache konnen non gran gran paran w. Se pou si yo te malveyan pou pa nan bezwen bay tèt ou pwoblèm pou yo wi. Men monchè, Ayisyen, mè chè byeneme, Ayisyen, oh, Ayisyen, Ayisyen pa m nan. Ou menm, ou menm Ayisyen, ou menm, ou menm, ou menm m di w, Ayisyen. Ban m di w yon bagay, Ayisyen. Men ki konsèy m te ka ba w dènye jou yo. Rantre anba zèl Bondye. Rantre anba zèl Bondye, epi n ap wè kòman lavi nou ap devlope, n ap wè kòman tout bagay ap aranje pou nou. Nou gon dominasyon sou tèt nou ki fè nou leve anba yon esklavaj nan lespri nou. Chenn nan se la li ye. Se pa kenn dirijan k ap kraze peyi a, men se dyab k ap kraze. Imajine w yon nèg gen tout bèl pwomès, yon pakèt bèl kalkil, l ap bay etsetera, men rive l rive sou pouvwa a li chire l an de. A monchè. Gen nèg, avan yo moute pouvwa a, yo gen anpil kè sansib wi, men depi yo rive sou pouvwa a, kè yo di.